Gen anpil fanatik k ap poze tèt yo kesyon, èske Wendy li menm l ap parèt nan videyo Medjy Enposib pral lage pita a ki se Balon Byè? Rete branche avèk nou nan videyo sa, ou pral dekouvri èske Wendy King li menm l ap parèt nan videyo sa. Salut tout moun, byenvini sou chanèl pa w lan, chanèl prefere w lan ki se Koulè Lakay. Nan videyo sa, nou vin pote on bon ti enfòmasyon pou ou, m kwè ke w ap pran ti chèz ba w pou kapab rete gade videyo an jiska lafen, konsa ke w ap kapab byen enfòme. Nou pral pale de Wendy, nou konnen ke tout moun ap poze kesyon, tout chinwa yo rete tèt frèt paske nou pral jwenn vrè repons lan nan videyo sa. Yon lòt kote, n ap pase tou nan Baky, mezanmi, ki gen yon nouvo mizik, nou pral konnen ak kiyès Baky gen nouvo mizik sa. Pa bliye bay videyo sa yon boul like, kòmante ak pataje, epi envite zanmi nou vin fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. Ou menm si se pou la premyè fwa w ap gade yon videyo, pa ezite tou abòne avèk nou, peze sou ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, voye l sou tout pou kapab jwenn tout videyo lè nou lage yo. Nan videyo sa, nou pap pèdi tan, nou pral rantre dirèkteman nan tout detay ke nou menm nou pote pou ou yo. Nou konnen ke mizik videyo Balon Byè an, Medjy Enposib ki sou albòm Kama Sutra a, ebyen, videyo sa li menm l ap lage pita a 8 è, m kwè ke tout fanatik chinwa yo, tout fanatik Medjy Djazou, m kwè tout moun branche pou y al gade mèvèy ki pral fè nan videyo sa. Nou sonje ke Medjy li menm li te lage yon tizè deja e tizè sa te fè anpil chinwa kouri dèyè li, anpil vye kòmantè fè konnen ke si Wendy pa nan videyo mizik sa, silvouplè pa lage l paske se Wendy y ap tann. Ebyen, Medjy te retounen sou desizyon l, li oblije pran pasyans avèk videyo an, l al chèche Wendy, ebyen Wendy mezanmi ap nan videyo an, tout moun, tout chinwa, nou mèt rete tèt frèt, King nan li menm l ap nan videyo an. Nou gen Gandhi ki konfime sa nan yon mesaj ke li menm li poste sou Instagram, li fè konnen ke atis lan li menm l ap prezan nan videyo an, Will J te gentan choute pati pa Wendy an voye ale. Pa bliye tou, nou gen Fantom, Viv ak sa m genyen k ap soti pita tou avèk menm lè an. Fanatik yo silvouplè al sipòte 2 mizik videyo sa yo, tanpri silvouplè al sipòte yo, al bay atis yo love yo merite an. Nou pral pase dirèkteman nan Baky Popilè, nou konnen ki fè yon gwo silans nan game nan, Ebyen menm Gandhi nan pòs li te fè pou fè konnen ke tout moun rete tèt frèt ke wi Wendy li menm lap nan videyo mizik Balon Byè, ebyen se nan menm pòs sa tou ke Baky Popilè gen yon bèl grenn mizik kap soti avèk DMX e mizik sa li menm li avèk tout videyo l. Fanatik yo dim kisa nou panse sou bèl pwojè sa ke Baky li menm li reyalize avèk DMX, nou konnen ke DMX ki travèse nan lòt mond lan. Misye te mouri ovèdoz epi aprè li t al lopital li fè yon kriz kadyak epi li te pèdi lavi li. Nou konnen DMX li menm li se yon gwo ikon nan endistri mizik amerikèn nan, se yon gwo lejand l ap toujou rete nan. Nou swete atis lan bon travès nan lòt mond lan. Ebyen se tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou te pote pou ou, pa bliye lage nan kòmantè paw lan di kisa w panse, èske byè w lan li menm li gentan glase pou ap tann videyo balon byè an avèk mizik videyo fantom li menm li pral lage tou an. E dim kisa nou panse tou sou mizik Baky avèk DMX lan ki gen poul vini an. Èske sa li menm ap yon gwo kou nan karyè Baky Popilè paske nou konnen Baky Popilè li fon bon ti kou tan li chita li pa pwodwi anyen nap ret tann sa Baky li menm lap pote. Se la ke nou menm nou met on fen avèk videyo an, m swete ke nou te enjoy videyo. Nap pwofite tou salye kèk abòne nou gen Rose TM, Jean Ernest, Vibe Kreyòl, Lirik, Antidote, epi tout lòt moun yo one love mèsi tou avèk tout nouvo abòne yo anpil respè pou nou anpil love nou nan bon chemen an nou nan bon wout lan avèk koulè lakay.